Sijè nou aprèmidi a, se la prédication, c'est-à-dire la proclamation de la parole de Dieu. Se yon etid omiletik. Se yon etid omiletik. C'est-à-dire l'art de la prédication. Ok? L'art de la prédication. E prensipal sijè nou nan etid sa, nou pral etidye la nature et l'importance de la prédication. E nou pral genyen osi l'appel à la prédication et le message. N ap genyen la préparation d'un sermon. N ap genyen la proclamation ou énonciation du sermon. E san plis tarde, nou p ap rete, n ap kontinye, pa bliye sa m te di nou, premyèman, n ap genyen la nature, l'importance et les objectifs de la prédication. N ap kòmanse, byenneme, nou kòmanse konsa, n ap di w konsa ke e pou ke levanjil la kapab anonse avèk efikasite, predikatè a, li dwe genyen yon nosyon jis de la nature et enpòtans, bi, plas predikasyon an nan plan redanmtè la. Èske w wè sa? Tande byen wi. E sous prensipal denstriksyon an nan domèn sa a, c'est le Nouveau Testament. Swiv byen sa m ap di a. Mwen di ke pou, afen ke pou nou kapab pwoklame levanjil avèk efikasite, predikatè la, li doit avoir une notion juste de la nature, importance du but et de la place predikasyon an nan plan redanmtè la. Sètadi ke, antanke predikatè, mwen dwe konn bagay sa yo. Mwen dwe gen yon nosyon jis. Sètadi, mwen dwe konnen kisa predikasyon. Mwen dwe konnen enpòtans predikasyon. Mwen dwe konnen bi predikasyon an. Mwen dwe konnen osi plas li, plas predikasyon an nan plan redanmtè la. Sètadi, Jezi Kris mouri, li resisite. E pou m ka eksplike tout sa ki antoure plan sa a. Premyèman, nou kwè ke sous prensipal, li se nan Nouvo Testaman. Poukisa? Paske nou gen anpil predikatè Nouvo Testaman yo, se yo ki eksplike nou kòman Jezi Kris te anonse dan lansyen, nan Ansyen Testaman, e nou wè Jezi Kris an pèsòn, la parole de Dieu an pèsòn, mesaj la an pèsòn. Mesaj la pa non sèlman soti nan bouch pwofèt yo, men nou wè l an, nou wè l, yo wè l an pèsòn, sètadi Jezi Kris. An nou wè nati predikasyon an, nature de la prédication. Legliz, ki misyon legliz resevwa? Legliz resevwa misyon pou li pwoklame la parole de Dieu dans le monde entier. Tande byen wi. Legliz resevwa, misyon legliz se pwoklame la parole de Dieu dans le monde entier. E pou dirije travay sa a, Senyè a mete apa kèlke zòm ke l konfye yon ministè qui est celui de la prédication. Sètadi, Senyè a chwazi, se pa konsa yon moun just rete epi pou li di konsa ke, pou li di konsa ke mwen se yon predikatè. Se pa li ki deside pou li yon predikatè. Èske w wè sa? Men, se moun ke Bondye mete apa. Nou te wè sa nan le ka de Paul et Barnabas. Senyè a, pandan y ap priye, Senyè a di, mete pou mwen, Lespri Bondye di, mete pou mwen Paul et Barnabas apa pou yon travay espesyal. Ok? Now, nou wè ke byen ke Labib pa bay yon definisyon de la prédication, ou p ap rankontre le mo prédication dans la Bible, li pa bay definisyon, men gen anpil pasaj biblik ki montre klèman, gen anpil pasaj biblik ki montre klèman ke la prédication, c'est la proclamation de la parole de Dieu par yon mesaje. Sètadi, yon moun ke Bondye chwazi, yon mesaje ke Bondye rele pou kapab pwoklame pawòl li. Moun nan, li aple pa Dye, li anvwaye pa Dye nan bi, swiv byen wi. Pa bliye nou te di ke ou dwe konnen bi predikasyon an, enpòtans li nan plan Bondye, se pa nan plan pa w. Ou pa al preche nan plan pa w pou w ka fè moun renmen w, non. Ou preche nan bi, nan plan Bondye. Swiv byen, wi. Appelé et envoyé par Dieu dans le but de persuader les hommes d'accepter cette parole et de la mettre en pratique. Pou ensi di, ou kapab di konsa, Bondye rele m, li voye mwen pou m fè lòm aksepte Jezi e pou yo mete tout sa Jezi di an pratik. Swiv byen, wi. Se pa pawòl pa mwen, se pa pawòl pèsonn, se pa fab moun di, se pa analiz ke moun fè, men Bondye rele m, Bondye rele predikatè a, li voye li nan bi pèswade, pèswade. Si ou pa konnen pawòl Bondye, antanke yon mesaje, ou pa ka pwoklame l. E lè w ap pwoklame li, se pou w pèswade moun nan, moun w ap pwoklame pawòl la, pou l kapab aksepte pawòl la epi pou l mete l an pratik. Sa vle di ke w gen yon gwo travay pou w fè. Mwen menm, li difisil pou w jwenn yon moun pou w di moun nan konsa, ann al yon kote avè w. Moun nan ap poze yon pakèt kesyon, men fò w ka pèswade l pou fè l aksepte pou l al avè w. E se bi mwen menm ansanm avèk ou, ou menm ki konn preche levanjil deja, ou menm ki ta renmen preche levanjil, ki ta renmen ke Bondye ba ou don de la prédication, e li kapab ba ou li, men se pou l wè detèminasyon ou, se pou l wè poukisa ou pral fè sa ou pral fè a. E se sa k fè, mwen di ou, si ou pa konn pawòl Bondye, ou pa kapab yon mesaje. Tande byen, wi. Si ou pa konn pawòl Bondye, e pawòl Bondye se yon sèl moun ki pou relve w li, se le Sentespri. Ou gen dwa ap li l, men ou pa janm konnen l. Èske w wè sa? Ou pa kapab yon mesaje, e si ou pa kab yon mesaje, ou pa ka pwoklame pawòl Bondye. E si ou pa ka pwoklame pawòl Bondye, kijan ou pral pèswade yon moun pou li aksepte l, paske ou pa konn sa w ap di a? E sa k fè nou gen anpil pwoblèm, paske nou gen mesaje ke Bondye pa rele. Non sèlman Bondye pa rele yo, men yo pa konn pawòl Bondye. Yo pa mesaje vrèman. Sètadi yo pa gen enterè pou yo pèswade w. Tout sa y ap fè, se pou yo atire w a yo menm, pou w ba yo glwa. Pou yo fè w wè yo se yon great person, yo ka di pou ou, yo ka priye pou ou, yo ka ouvri pòt pou ou, san yo pa ka fè anyen. C'est quoi la parole de Dieu? La parole de Dieu est la volonté de Dieu révélée aux hommes dans les Saintes Écritures, c'est-à-dire la Bible. Pa bliye premye eleman fondamantal nou jwenn ladan li, nou wè ke se la parole de Dieu. Sètadi Bondye pa pale, Bondye pa relve l avè nou, mwen menm ansanm avèk ou lòt fason. Ok? Bondye pa relve mwen menm avè w nan tan ke n ap viv la nan yon revelasyon. Bondye pa pot pawòl li ban mwen, mwen menm ansanm avè ou nan revelasyon epi li di nou, men sa ekri al preche. Non, li deja nan Labib deja tout sa Bondye bezwen ke nou di yo, ke predikatè a di a, yo deja ekri, li deja ekri yo pou predikatè a. Predikatè a ne fait que konsilte pawòl Bondye epi à l'aide de Sentespri, epi Bondye, Sentespri ap di l kisa pou l fè, paske tout bagay yo deja ekri deja, e sa k fè nou pa bezwen fòje. Paske gen moun, lè gen predikatè k ap fòje pawòl pou l di, ou pa bezwen fòje pawòl pou w di. Ouvri Labib. E mesaje a, kisa l ye? Mesaje a, nou kapab rele l osi le messager oubyen le prédicateur. Se li menm ke Bondye chwazi pou fè konn mesaj li. Lè Bondye chwazi w, kisa l fè? Swiv byen wi. Bondye pa ba w mesaj la touswit pou w bay. Swiv byen sa m di a. Bondye pa voye w, pa just di w konsa, ok, al di entèl tèl bagay. Anvan l di w fè l la, l fè w konnen l dabò. Le messager ou prédicateur, mwen di, se li ke Bondye chwazi pou fè konnen mesaj Bondye. Se sa k fè, anvan ke w al preche yon moun, ou dwe konn mesaj la dabò. Èske w wè sa? Ou dwe konnen sa w pral di a dabò. Bondye fè w konnen sa w pral di a. Kwake, li fè w viv sa w pral di a. Egal, si w pa ka viv li, ou pa ka di l. Si w pa konnen l, ou pa ka di l. Paske fò w aprann li pou di li. Èske w wè sa m ap di w la? Fò w aprann li pou di l. Kibò w ka aprann li? Se dan Labib. Ou etidye Labib, ou etidye Labib, ou etidye Labib, ou pa janm dekouraje, menm lè w fin etidye l, ou fin etidye, ou fè tout kalite etid, men fò w toujou kontinye ap li Labib toujou, pou w kapab toujou, pou mesaj Bondye kapab toujou frèch, nenpòt lè l di w pale sou sa, epi w pale de li. Men fò mesaj la, fò deja se ou k pran deja. C'est quoi la proclamation? La proclamation, nou kapab di se aksyon pou anonse mesaj Bondye a an piblik oubyen an prive. Gen moun ki anonse, ki konprann se an piblik sèlman, yo bezwen kanpe sou yon otèl pou yo anonse pawòl Bondye. Non. Mesaj la ka anonse osi an prive. Èske w wè sa? La proclamation est l'action d'annoncer le message de Dieu. Se pa mesaj pa m non. Mesaj ke Bondye ban mwen an, ke m konnen an, ke m mete an pratik la, kounye la m pral anonse l an piblik oubyen an prive. Ou gen dwa rive nan yon fanmi epi w kòmanse anonse pawòl Bondye antanke yon predikatè. Predikatè pa menm se nan legliz, paske gen moun ki konprann predikatè a se nan asanble a sèlman ou ka yon predikatè. Men lè ou lakay ou oubyen lè ou whatever kote ou ye a gen yon de twa moun, ou pa ka pwoklame pawòl Bondye. Non, ou ka fè l an prive, ou ka fè l osi an piblik. Menm jan tou, menm jan vi w an piblik la reflete pawòl la, konsa tou vi w an prive tou dwe reflete pawòl la. Paske gen moun ki pa ka preche zanmi yo levanjil. Poukisa? An prive. Paske zanmi yo konn zak yo. Paske yo pa, se an piblik sèlman yo ka anonse levanjil. Now, lè w se yon predikatè, fò w konn pawòl Bondye, fò w resevwa pawòl Bondye, fò w anonse l an piblik ou an prive. E poukisa w ap fè l? Nan ki bi? Se sa k fè w pa ka just kanpe pou w ap preche tankou yon kinevoryen, tankou yon moun, èske w konprann, ki just gen yon bagay li bezwen fè oubyen yon moun ki bezwen. Paske sa w ap di a, il faut ke w kapab konvenk moun k ap tande w yo pou yo aksepte l. Aksepte sa w ap di a, epi pou yo mete l an pratik. E sa w ap di a, ou vle make sure ke w sur ke w di l, paske kan w bay yon moun ou manti nan yon mesaj, pa egzanp, ou site yon pasaj, sa w di l la se pa sa, epi moun nan al gade l, ou p ap ka konvenk moun sa. Fò w fè atansyon anpil. E osi, si w ap preche moun nan levanjil, se pi se istwa lavi w w ap rakonte moun nan. E pa sa w vin fè. Nou toujou konseye predikatè a, nan mesaj li, li genyen yon sèl ilistrasyon li ka fè. Yon sèl, epi ki short, ki pa menm pran 2 minit. Yon short ilistrasyon, sètadi yon bagay ou konnen ki nan mesaj la, ke yon egzanp ou kapab pran. An deyò de mesaj ou, pa egzanp, yon bagay ou konnen ki te pase epi ki an rapò avèk mesaj la. Ou pa fè anpil. Paske depi ou fè anpil kounye la, ou vin se istwa lòm w ap vin rakonte moun nan. Paske se pa istwa lòm w ap rakonte moun nan, se yon mesaj ke Bondye ba ou. Ou kapab pran, depi w ale nan yon pakèt ilistrasyon, oubyen w ap di moun nan vèsè ke w ap mande l, epi pa pran abitid pou w ap preche moun nan, epi lè fini pou w ap di yon vèsè ke ou pa konn kot vèsè a ye. Ou p ap ka pèswade moun nan. Paske il faut ke ou menm ki kanpe devan moun nan, moun nan wè ke ou konnen sa w ap di a, ke w ap viv sa w ap di a. Alò, ce sont des précautions à prendre. Paske anpil nan nou fè anpil mistik sa. Pa egzanp, predikatè ap di, m gen, kote vèsè sa ye ankò, pa fè bagay konsa. Sa vle di ke ou pa enbi de sa w ap fè a. Oubyen, lè ou kite mesaj la, epi kounye a ou kòmanse ap rakonte istwa, ou rakonte yon premye istwa, ou rakonte yon dezyèm istwa, ou pa dwe fè sa. On sèl. Se sa nan lekòl, l'art la, art la, se sa li montre nou, omiletik la, se sa li anseye nou, e se sa nou wè ki bon. Paske kan w ap rakonte moun yon pakèt bagay, ou vin dekouraje moun nan, pafwa ou ka menm pèdi mesaj ke Bondye ba w bay moun nan, ou kite l epi w pran yon lòt bagay. Alright? Se sa ou bezwen pou w gen metriz, pou w konnen sa w ap fè a. Paske sa m ap fè a, m bezwen moun nan kwè nan sa m ap fè a, paske m kwè nan sa m ap di a. M bezwen moun nan kwè nan Bondye, paske mwen menm mwen kwè nan Bondye. E m vle moun nan obeyi Bondye, paske mwen menm m ap obeyi Bondye. Egal, fò w fè tout efò ou pou sa w ap di a, moun nan kapab pran. Se sa la persuasion, oubyen, sètadi pou konvenk moun nan pou l aksepte mesaj la. Paske gen moun ki preche, li di wi pou aksepte mesaj li, lè w konn sa l ap fè. Epi pou jan osi l prezante mesaj la. E li pa bon. Ok? Now, mwen kwè ke kat pati sa yo, nou eksplike w yo, mwen kwè w ap travay sou yo pou konnen ce que c'est que la parole Bondye, kisa mesaje a ye, kisa pwoklamasyon an ye, kisa pèswasyon an ye. Se kat pwen sa yo ki kapab fè ou chita epi w ap prepare yon mesaj. Epi, pou w ka konnen kijan pou w prepare yon mesaj e osi kijan pou w prezante mesaj. Nou wè ke listwa relve ke la oubyen syans de la prédication, kijan yo rele sa? Yo rele sa omiletik. M kòmanse nan nati la avè w, se nan nati la n ap kontinye toujou. La nature, l'importance et objectif de la prédication. Paske fò l gen objektif. Si l pa gen objektif, si w gen yon bagay, li pa gen objektif, si objektif la se pou ou li, zafè k gade w. Men objektif se pou nou fè moun aksepte pawòl la, epi pou nou fè moun mete pawòl Bondye an pratik. Pou nou fè moun, m pa di pou Bondye non, pou nou. Se pou si ke lè m fin di yon moun pawòl, gade se pou l frape kè w. Lè w pral fè yon bagay mal, se pou w panse avèk sa w pral fè, se pou w panse avèk pawòl la w te tande a. Se sa k fè w pa ka itilize pawòl pa w, men se mesaj Bondye, se mesaj ke Bondye deja ekri pou ou menm pou l fè w konprann yo. Epi, mwen di w sous li, se nan Labib. Nou di ke, an nou pale, an nou ouvri mentnan nan lomiletik, sa n ap di w la. Se, pou w preche, fò w gen art. Se pa yon bagay ou fè alèz konsa. E n ap eksplike w kòman art omiletik la ye. Nou di ke listwa relve ke la ou la syans, se yon syans, predikasyon se yon syans, syans se yon bagay ke w etidye, nou te di sa, syans oubyen se yon filozofi, èske w wè sa, ke w etidye, ou konn tout rasin li, epi w ap prezante l yon fason pou l kapab klè a tout moun. Nou di ke listwa relève ke l'art ou la science de la prédication, nou rele sa omiletik. Kote l tire orijin li? Li tire orijin li nan plizyè sous. Èske w wè sa? Premyèman, e nou di ke la notion que Dieu se relève aux hommes e au moyen, kijan Bondye releve li nan nou menm? Bondye releve nou au moyen des messagers, li rele nou des messagers appelés par lui pou tach sa a e fourni par les Hébreux. Sètadi, tout sa ki ekri nan tout Bib la, e ce sont des messagers hébreux ke Bondye te rele pou fè mesaj li pase. À l'oral, then à l'écrit. Ebre. Tout se Ebre. Nou te di ke mesye sa yo, jeneralman, kòman yo te rele? Yo te rele yo pwofèt. Ce sont les prophètes. Èske w wè sa? Yo resevwa yon mesaj de la part de Dieu. Non sèlman lè yo resevwa mesaj la de la part de Dieu, yo pale nan non Bondye e yo adjire pèp Bondye a pou yo obeyi l. Sètadi, lè w resevwa mesaj la, fò tèlman pèsyasyon an e fò, lè w ap konvenk moun nan, se pou w fè moun nan, mete moun nan nan yon pozisyon pou l wè depi l pa obeyi pawòl sa a, malè ap rive l. Pa gen afè bwose pawòl la pou moun nan, di l o, e menm si w pa fè l kounye a, non, se pou w di moun nan si l mouri jodi a ki kote l prale. Si w pa rive lakay ou jodi a, ki kote w prale? Se pou w di si w pa aksepte Kris jodi a, demen si demen, inèdtan apre sa pa pou ou. Yon segonn pa pou ou, pou w pa aksepte l kounye la. Paske si w pa aksepte l, ou pral soufri nan lanfè. Nou pè di bagay sa yo, anpil nan nou twò sansib, nou pa vle di moun nan. Kounye a yo gon bagay, oh pa jije m. Epi depi w tande moun nan di pa jije w, kounye a ou menm ou desann pou ou pa vle jije moun. E pa mwen ki jije w, se la parole de Dieu ki jije w. Egal m ap toujou di w verite. Kit ou renmen m, kit ou pa renmen m. Se pa biznis mwen w renmen m, men m bezwen w renmen Bondye. Se sa k fè, pa bliye non, nou di moun sa yo, kòman yo te rele yo jeneralman, yo konnen, nou rekonèt yo sou non pwofèt. Yo resevwa yon mesaj de la part de Dieu, yo pale en son nom, èske w wè sa? E yo adjiran pèp li, e menm lè w ap marye, yo di w konsa, ou adjire pou w kapab rete avèk madanm ou pou toutan. Èske w wè sa? Pou ou swè, si yo fè sèman, yo di granta Bondye, devan Bondye, se pou ou obeyi pawòl Bondye, paske ou pa gen, w ap gen pwoblèm. Èske nou wè sa? Se la pèsyasyon pou pèp Bondye a obeyi l. Se menm jan mwen menm tou, m fè pati pèp Bondye a, oubyen lè w rankontre yon moun, paske nou tout se pitit Bondye nou ye. Pa gen diferans non ant nou. Diferans lan sèlman moun ki aksepte Kris la. Men nou tout se pitit Bondye, nou dwe konvenk pitit Bondye yo pou yo aksepte Bondye, pou yo obeyi. Sa se te premyèman. Dezyèmman, m di w premyèman, nosyon ke Dieu relève aux hommes au moyen des messagers appelés par lui, et ce sont les Hébreux, nou wè ki te Bondye founi tach sa. Se pa t pèsonn gwoup moun, se pa, e sa k fè si w wè yon moun ap vin di w kounye la, se pwofèt li ye, ou mèt di li, li gen yon pwofesi pou Bondye ba, di li pa vre. Paske pwofèt yo, tan pwofèt yo fini deja. Yo fè travay yo deja. Èske w wè sa? Bondye founi yo tout sa l te bezwen, paske pa gen lòt Bib ki pral ekri ankò. Tout sa, m te fè yon etid avè w, mwen te di w, tout sa Bondye bezwen releve la lòm, li mete l la deja. Pa gen anyen ki pral ekri ankò. Now, dezyèmman, e nou konnen nan tout bagay fò gen stil ladan l. Paske ou ka konn pawòl Bondye, etidye pawòl Bondye, men Fason w pale, fason w prezante li mesaj la, li fè anpil enfliyans tou. Ou bezwen konn kijan, ou bezwen gen art, se sa k fè nou pale de art oubyen syans. Èske w wè sa? Nou pale de l'art oubyen syans. Dezyèmman, e grèk yo, yo founi les règles. Les règles, nou rele, oubyen nou kapab di retorik, oubyen l'art oratoire. Sètadi, kijan pou w pale. Èske w wè sa? Kijan pou w pale pou w ka atire moun. Pou w ka atire moun pou moun nan konprann pawòl la. Èske w wè se sa ki l'art, ki sa ki l'art oratoire la? Èske w wè sa? Nou kapab di, poukisa sa k fè se grèk yo nou pale? Poukisa? Se paske depi lepòk nou konnen Alexandre le Grand te konkeri la Palestine, depi lepòk d'Alexandre le Grand, nou ta di katriyèm syèk avan Jezi Kris, kilti grèk la, li te repandi dans le monde. Sètadi tout moun te dwe konn lang grèk la. E grèk, li te vini yon, li te tounen yon lang inivèsèl apre ke li te fin konkeri la Palestine. Èske w wè sa? Lewòp, la Palestine. E anpil lèt ou wè ki te gen afè avèk piblik, yo te ekri yo an grèk. Poukisa? Paske li te sou tout kote nèt te sou dominasyon grèk, il faut que tout moun pale grèk, paske tout sa yo bezwen di, se an grèk pou yo di l. Èske w wè sa? Now, e li te ekri, kòm mwen di, tout bagay ki te fèt an piblik, se menm jan Ozetazini, tout edik ki pou sòti, il faut que yo ekri l an anglè, menm si w pale lòt lang pa w, yo gen dwa ba w l, men se an anglè pou yo ekri l, paske anglè vini yon lang prèske inivèsèl, kote prèske tout moun dwe konn yon grenn mo anglè. Èske w wè sa? Poukisa? Akoz ameriken se li menm ke tout moun anvi vini. Menm si w tande tout bagay. Lang Russian yo pa ka lang inivèsèl, men anglè se yon lang inivèsèl li ye. E oratè grèk yo, mesye sa yo, e pou nou ka pale w de art la, kòman fè ke se yo menm ki bay art la, paske pa bliye mesye sa yo, nou di w konsa, oratè grèk sa yo, moun sa yo te enterese yo patikilyèman a l'art oratoire. Èske sa, yo te enstore des règles principales relatives style à la diction et l'élocution. Nou konprann tout sa m di a, sètadi, kijan pou moun nan pale avèk diksyon li, elokans, bagay sa yo. E, èske w konprann? E nou kapab wè, nou gen egzanp, nou gen egzanp, wi, byenneme. Nou gen predikatè de legliz primitiv tèl ke Paul et Apollos, yo te pwofite. Se sa k fè nou wè Paul, Paul se yon nonm ki te elve nan kilti grèk, èske w wè sa? E Apollos se youn konsa, mesye sa yo ou wè yo te tonbe nan yon konpetisyon, chak te di, ah, Paul konn pale pi byen, èske w konprann? E Apollos konn pale pi byen, nou te wè ki pwoblèm li te bay. Mesye sa yo te fòme dans des écoles grecques, èske w wè sa? E yo te itilize teknik sa a pou yo te kapab pwoklame pawòl Bondye. Yo pa chanje pawòl Bondye, non. Men yo, paske se teknik yo ba ou, èske w konprann? Teknik, il faut ke w aprann, se sa lekòl fè pou ou. Whatever sa w, tankou la parole de Dieu, ou bezwen vin yon preacher, w al lekòl, epi ou chèche teknik pou kapab prezante l, lè w prezante l, pou moun nan kapab gen gou pou l tande w, epi pou w pèswade moun nan, epi pou l aksepte l, pou w kapab mete bagay yo dwat, èske w wè sa? Pou vwa w atire moun nan, èske w wè sa? Pou jès ou atire moun nan. Se sa k fè nan omiletik, yo montre w kijan pou w kanpe, yo montre w kijan pou w pale, yo menm rive kot kijan pou w abiye tou. Lè w lekòl, nan kou sa. Paske gen rad ou mete sou ou si w ap preche, moun nan pa care pou prèch w ap bay la. Se rad la l ap gade. Se sa k fè predikatè a, li toujou se yon moun ki senp. E li toujou mete yon rad ki sonb sou li. Èske w wè sa? Omiletik. Yo anseye ou pou mete yon rad ki sonb, pou pa mete rad wouj, rad jòn. Èske w wè sa? Pou pa mete gwo braslè, goumèt, chèn nan kou. Paske depi w mete bagay sa yo, se moun w ap atire sou ou. Moun nan p ap wè, moun nan di, mesye, ala yon bon jènjan k kanpe la. Men l p ap sonje pawòl ou di a. Kounye a w ap ankouraje moun nan pou l al achte rad ou mete. Egal predikatè a dwe yon moun ki toujou senp, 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 men pwòp, chik, santi bon. Men senp. Ok? Alright? Mesye sa yo, mwen di w ke Paul te fè izaj, Paul avèk Apollos, yo te fè izaj, paske mesye sa yo te fòme dans des écoles grecques, e yo te fè izaj teknik sa yo, dans la proclamation de la parole de Dieu. Sa se dezyèmman. Twazyèmman, e Jésus lui-même, est l'unique source de la prédication. Tande wi. Sous. Se pa teknik grèk yo non ki sous predikasyon. M byen di wi, sous inik. Sa vle di pa gen ni agoch, ni adwat, ni devan, ni dèyè, ni anlè, ni atè. Jésus est l'unique source de la prédication. Se li menm ki akonplisman des prophéties messianiques de l'Ancien Testament. Il est l'ultime révélation de Dieu. Sa mort, sa résurrection sont les véritables et vérités centrales de l'évangile et les principaux thèmes de la prédication. Tande byen, wi. Se li menm ki, lè l te rive sou kwa a, li te di, Papa, tout est accompli. Sa vle di, li se akonplisman tout pwofesi ki genyen, mesyanik ki genyen, tout sa Ansyen Testaman te di sou li yo, li fè tout. Epi li di, Papa, tout est accompli. E nou wè sa nan mouri li, nan rezirèksyon li, e li se verite santral. Èske de bagay sa yo, mò e rezirèksyon, sont les vérités centrales de l'évangile et principaux thèmes de la prédication. Se sa k fè, si ou pa konn plan redanmtè la nan predikasyon, ou p ap kapab yon predikatè, ou p ap kapab osi yon mesaje. Se kle a, la mort et la résurrection. Se konsa ou rete nan, ou rete w ap antoure l. Se li sèlman, se de li sèlman ou dwe pale, de la mort et la résurrection de Jésus. Menm si ou pa site l, men moun nan dwe wè l ladann nan, moun nan dwe wè prezans Jésus-Christ, la mort et la résurrection de Jésus-Christ nan sa. Lè w ap pale de la grâce de Dieu, lè w ap pale de la justification, èske w wè sa? Lè w ap pale de adopsyon, tout sa se Jésus-Christ ki pote yo. Lè w ap pale de sanctification, tout sa se de Jésus-Christ w ap pale, se Jésus-Christ sèlman ki pote sa. E osi dènye fraz la m ap di ansanm avèk ou, e la personne de Christ, se li menm ki karakteristik, ki distenge predikasyon kretyèn yo avèk lòt jan oratwa yo. Grèk yo te konn fè gwo diskou. Men, lè yon predikatè de levanjil ap pale avèk yon moun k ap fè diskou, se pa menm bagay. Se lè yon moun ap fè diskou, se lwanj l ap chèche pou tèt li. L ap chèche lwanj pou tèt yo. Mwen menm, lè yon predikatè ap preche levanjil, se de Jezi Kris li bezwen fè w aksepte. Li p ap atire w sou li, men l atire w pou w aksepte Kris kòm sovè pèsonèl. N ape kontinye toujou pou nou kapab fè w konprann les choses mieux, anvan ke nou pran objektif predikasyon, paske m ta renmen w konnen objektif la, ou konnen enpòtans lan, lenpòtans, e nou pral ba w enpòtans de la prédication an, men n ap kontinye nan nati la ansanm avè w. Nou poko pran enpòtans la, nou nan nati la ansanm avè w. M ta mande pou w pote atansyon anpil, paske n ape di kèk pawòl la, il faut que w pran san w pou w kapab konprann sa nou di a. E menm si w pa fin konprann tout, men w ap wè kisa nou mean pa sa nou di a. Ok? E nou pral wè, tankou pa egzanp, predikasyon nan Nouvo Testaman, yon etid mo grèk ki tradui, paske lè w di, lè w ap gade le mo predikasyon, gen moun ki konprann predikasyon se sèlman kanpe pou preche levanjil. Li gen yon pakèt eleman ladan l. Nou pral chèche detache eleman sa yo pou ou, afen ke w ka konprann. Èske w konprann? Paske nan predikasyon, ou gen ansèyman, ou gen egzòtasyon, ou gen tout kalite bagay ladan li. E pa se sa k fè, sa k pral pouse w pou w konnen mesaj sa m ap fè, èske se yon mesaj dansèyman li ye? Oubyen èske se yon mesaj degzòtasyon li ye? Oubyen èske se yon mesaj analitik? Se teknik sa yo pou w konnen, paske Sentespri ap dirije w sou yo, men ou menm lè Bondye ba ou li, pa egzanp, Bondye di w pale de sanktifikasyon. Fò w konnen ki jan m pral fè pèp la konprann la sanktifikasyon. Èske se yon analiz m pral fè oubyen èske ki jan m pral prezante l bay pèp la? Ok, paske gen tout fason ou kapab prezante l, gen tout pasaj ou kapab prezante l, ou kapab jwenn yon pasaj li fè w prezante l, ou kapab analize li, gen yon mesaj, eksetera, eksetera. N ap gentan wè sa. E se sa k fè li founi des indications quant à la nature et caractéristiques de la prédication. E gen yon seri de ekspresyon ke nou itilize. E gen ekspresyon nou itilize dan la Bib, ki siyifi preche, rasin mo grèk la, ki siyifi preche, oubyen preche levanjil. Èske w wè sa? Men mo ke yo anplwaye pi souvan, se sa ki dekri, se sa ki dekrive aksyon an menm. Èske w wè sa? Ki tradui pa le mo preche, pwoklame, anonse. Èske w wè sa? Preche, pwoklame, anonse. Mo sa a, m pa konnen. Menm si m di w li an grèk, ou pa bezwen okipe w li non. Paske tout rasin mo sa yo, yo soti an grèk. Men menm si m di w li, ou pa bezwen okipe w de li. Mo ki tradui pa preche an grèk la, se kerousein. Yo pwononse l an grèk. Se pa yon translation non. Men se yon pwononsyasyon. Paske si pou m ta di w l an grèk, fò m ta ba w espèl li an grèk. Men se konsa yo pwononse l an grèk. Se pa yon translation li ye. Se kerousein yo pwononse l. Sètadi preche, pwoklame, anonse. Poukisa m di w sa? Se paske Labib gon pakèt pati ladan l, pa bliye se an grèk li ekri, yo ekri li. Paske se te yon lang inivèsèl pou ke tout moun te kapab konprann li. E sa k fè prèske tout mo mwen menm avè w nou jwenn yo, se nan mo grèk yo soti. Yo pa sèlman siyifi yon sèl mo, sa depann de kote w anplwaye l la. Gen kote w anplwaye l la, li siyifi pwoklame, gen kote w anplwaye l ankò, lè w anplwaye le mo preche, kerosein nan, li siyifi pwoklame, e li siyifi osi anonse. An nou gade nan Matye chapitre 4, le vèsè 17, w ap wè kisa m di a. W ap wè, m ap ba w twa mo sa yo. W ap wè yon kote li tradui pa preche, pwoklame e anonse. Ann ale. Matye chapitre 4, le vèsè 17. W ap wè kisa l di. Depi lè sa a, Jezi kòmanse ap mache bay mesaj li a. Li t ap di, Tounen vin jwenn Bondye, paske Bondye ki Wa nan syèl la ap vin pran pouvwa a nan men li. Jezi kòmanse pa bay mesaj, sètadi Jezi kòmanse a preche. Nan franse a, li pi bon, dès ce moment, Jésus commençait à prêcher. Èske w wè sa? Kounye a, l kòmanse preche. Èske w wè sa? Men gen kote w pral wè, ann al gade nan Lik, Lik chapitre 4, vèsè 18, 19, w ap wè. L'Esprit du Seigneur est sur moi, parce qu'il m'a oint pour annoncer. Men se toujou menm mo a, sa depan de kote w plase l la. Se toujou menm mo kerosein nan. Sa depan de kote yo plase l la. Mentnan, li siyifi anonse. Epi li pale ankò, li di pou pwoklame. Èske w wè sa? Nan sèl sa ou jwenn anonse, ou jwenn pwoklame. Nou pa bezwen ale pli lwen, e se sa m ta vle fè nou konprann. E osi, si yon lòt vèsè ou bezwen ankò, nou p ap li l non, men nan Ak chapitre 8, le vèsè 5, w a pran li kòm referans pou w kapab di ke, e lè yo pale de sa, lè w gen twa bagay ou ka fè, ou kapab preche, ou kapab pwoklame, ou kapab anonse. Se rasin mo a m ap eseye fè w konprann, paske antanke predikatè, ou dwe konprann sa. Ou dwe konnen sa. Pou konnen lè se anonse w ap anonse, lè l siyifi anonse, lè l siyifi pwoklame, oubyen lè w ap preche. Èske w wè sa? Rasin mo sa a, nan mo sa a ou kapab jwenn pibliye e osi pwoklame kòm yon ewo. Nou konnen kisa yon ewo ye. Kòm nou pa gen jodi a, se radyo ki tounen ewo. Èske w konprann? E kisa yon ewo ye? N ap gade pou nou wè. Otrefwa, yon ewo se te yon moun ki te o sèvis yon wa, oubyen yon eta, oubyen yon kominote. Ki misyon ewo a? Se pou l te pibliye les édits, sètadi tout lwa, tout sa ke tout moun bezwen konnen. Edit wa a, li te bezwen pibliye l. Il fallait ke li gen yon vwa ki sa? Yon vwa pwisant. Swiv byen wi. Se sa n ap eksplike w wi. Egal, si yon moun ou wè ti vwa w piti, ou pa kapab, paske se pwoklame ou pral pwoklame, il faut que, tande byen wi, il fallait que, e fò gon bouwonn, fò degaje w pou anplwaye teknik sa yo. Paske pou tout moun ka tande, paske se pa avèk yon sèl moun. Pafwa w ap gon sèl moun, men pafwa w ap gon plizyè moun. Se sa k fè yo envante mikwo. Èske w konprann? Menm si w gen ti vwa, ou kapab toujou pale tou. Èske w wè sa? Il fallait que moun sa a gen yon vwa pwisant, lontan pa t genyen ni, e klè. Pwisant e klè. Ou pa ka mamòte, w ap di bagay, w ap di, non, il faut ke w evite sa. Fò l gen yon vwa pwisant, klè, afin d'être compris par tout le peuple. Swiv byen, wi. Il faut que moun k ap bay mesaj la, il faut que moun ki chita devan w nan, tout moun ki devan w nan, fò yo konprann sa w ap di. Il fallait aussi qu'il soit digne de confiance. Paske wa a konte sou li pou l transmèt mesaj la, menm jan l resevwa l la. Fò l konnen l byen. Paske wa a konte sou li pou l pa fè erè nan sa l ap di a. Paske se lòd wa a bay, se pa lòd mwen menm m ap bay. Se pa mesaj pa m m ap bay, se yon mesaje m ye, m resevwa yon lòd nan men yon siperyè pou m al di egzakteman sa siperyè a. Si m pa di sa siperyè a di, ou konn sa k pral pase kounye a? Kounye a, moun pa obeyi, epi siperyè a lage sòlda a, l di w, poukisa m te di tèl bagay ou pa obeyi? Epi ou tonbe nan pran baton. Egal, gen anpil predikatè ki ka fè mwen menm avè w ale nan lanfè. Paske yo pa bay mesaj la, yo pa ban m mesaj Bondye a, yo pa di m ke Bondye ap pini m si m fè yon bagay ki mal. Yo di m non, Bondye gen konpasyon. Of course li gen konpasyon. Men l pa vle w kontinye fè sa w ap fè a. Of course Bondye konn padone. Pa gon peche ke Bondye p ap padone. Men fò l di m ke si m kontinye ladan l, m ap peri. Èske w wè sa? Men gen anpil, e sa fè gen anpil predikatè ki pral non sèlman peye pou peche yo, men yo pral peye pou nanm yon pakèt moun tou. Èske w wè sa? Paske Senyè a konte sou mwen menm avè w pou nou delivre mesaj li ban nou an. Se pa pou delivre mesaj nou. Èske w wè sa? Nou wè de nos jours, li parèt ke nou kapab konpare, nou kapab, nou konn rele osi kriyè, nou yo gon lòt non yo ba yo, kriyè piblik. Crier, e sa yo di an anglè. Moun osi k ap anonse nouvèl ofisyèl. Paske nouvèl mwen menm avè w ap anonse a, se yon nouvèl ofisyèl, wi. Paske nouvèl ofisyèl sa, li dwa parkouri les rues de la ville e pou l reyini tout abitan yo nan yon andwa afen pou l mete yo, pou l fè yo konnen nouvèl la, se sa nou fè nou menm. Se teknik sa yo apot Pòl anplwaye. E se teknik sa yo nou wè Jezi Kris te anplwaye tou. Li rive yon kote, li rele fò, epi tout moun reyini. Epi, e sa k fè nou gen legliz la. Nou tout reyini, m reyini tout moun ansanm, epi pou m fè yo tande sa Bondye di, pou m ba yo mesaj la. Men mesaj mwen ba yo a, se pa mesaj mwen li, se mesaj Bondye. Se pa yon mesaj ke mwen menm m ap fòje, se mesaj Bondye mwen ba yo. Egal, fò m, non sèlman m konnen mesaj la, fò m make sure m ap ba yo l pou m pa fè erè. Èske w wè sa? Egal, si w konn bagay sa yo, l ap difisil pou w kanpe devan yon moun pou w ap bay moun nan manti. Paske w deja konn konsekans lan. Ou konnen Senyè a konte sou ou antanke mesaje ki resevwa mesaj la. Egal, ou konnen w pa dwe bay moun nan manti. E se sa ki pouse apot Pòl. Lè l ap pale, li di l konsa, si m ap viv, se pa mwen k ap viv, se Kris k ap viv nan mwen. Se sa ki pouse apot Pyè. Se sa ki pouse tout lòt disip yo bay bagay la an verite, kwake yo koute yo lavi yo. Yo pa vle bay manti. Se sa k fè Jezi Kris di, à quoi ça sert un homme pou l genyen tout le monde entier epi l pèdi nanm ni? Paske predikatè a ka pèdi nanm ni. Non sèlman l ka pèdi nanm ni, l ap fè yon lòt seri de lòt moun pèdi nanm ni tou. Pòl di, devwa m mwen menm se mennen moun bay Kris, wi. Se pa mennen moun, m pa bezwen moun, m pa mennen moun dèyè m. An nou swiv Kris. M ap ankouraje w, m ap konvenk ou pou w kapab obeyi pawòl Bondye. Egal mwen menm tou, e lè nou rive nan etik, n a wè sa. Mwen menm tou, m dwe pran mesaj la, paske lè Bondye bay mesaj la, se ou l bay li anvan. Lè wa di w al di a, se ou l di anvan. E pa moun yo l di non, egal fò w konn sa wa voye w al di a. Dabò, pou w kapab di moun yo li. Epi fò w konn kijan pou w rasanble moun yo, pou w kapab di yo. E m kwè n ap rete la, nan kou omiletik la, se la nou rete.